Byen bonswa medam e mesye, jodi a nou vin fon ti chita pale pou nou jis elabore un tout petit peu de rezon ki toujou fè nou fè I Am Enough Art Contest. Nou kòmanse depi an 2020, diran covid, e depi lò se konkou a fè siksè e nou te jije bon pou nou fè li yon aktivite, yon event anyèl. E rezon ki fè nou lanse yon jan daktivite parèy, se pou ede timoun yo psikolojikman epi fè yo tape nan sa ke nou rele estime de soi, lanmou pou tèt yo, pou yo aprann anbrase kiyès yo ye orijinèlman, paske nou konnen nou ap viv nan yon sosyete kote ke malgre ou kont tèt ou, yo vle chanje w, sosyete a gen pwogram pou ou. M pa bezwen di w ke si ke w pa vrèman konn kote w soti, kote w ye, kibò w vle ale. Ceci dit, nou toujou kòmanse debite konkou sa avèk des devoirs ki se des devoirs ki sèlman fokis sou patisipan an li menm an swa, kote ke nou toujou fè yo fè 7 desen, kote ke nou di pou patisipan an dekri ses aspirations, kisa li vle vin ye à l'avenir, kòman li wè tèt li nan 5, 7 ans, 13 ans d'avenir. Anpil kesyon kote ke yo di poukisa se à la fin de l'année ke mwen efektye yon tèl aktivite. Desanm se yon mwa ki vrèman enpòtan pou mwen, e mwen fèt le 23 décembre, epi nou baze sur le changement de comportement. Konkou la se yon konkou entènasyonal kote ke nou pa kwè nan limit psikolojikman, oubyen fizikman, sosyalman, anviwonmantalman, paske mwen toujou kwè se pa kote ke w soti an, se detèminasyon avèk rèv ou. Se pa de fanmi ke w soti, de branch familyal ke w soti, se de sa w kwè, sa w pwojte. Depi w kwè nan tèt ou, pa gen anyen ke w pa ka reyalize. Se sa k fè nou rele konkou a, Mwen kapab, li kapab. Depi w kwè, ou kapab. Youn nan pi gran eksplwa ke mwen fè epi plezi abondan ke mwen benefisye de konkou sa, se le fè ke mwen gen opòtinite pou m pataje platfòm mwen avèk des jeunes si talentueux, si talentueuses, kote ke timoun yo vrèman enpresyone nou, yo vrèman pwouve ke pa vrèman gen yon limit si ke nou pa eseye chanbrande kòmsi mete yon limit nan lavi timoun yo, nan lespri yo. Yo epate nou nan plizyè fason, e paske gen de devwa, de artwork, de desen, ou wè sa m di w lan, m pa panse, nou te, etanke mwen menm, etanke yon atis, m te menm arive souzestime apati de laj. E sa k fè nou p ap dekouraje, n ap kontinye avèk inisyativ sa. E sesi nou aprann anpil de grandi e timoun yo nan pakou sa, ki se pakou atistik ke mwen ba yo opòtinite pou yo pataje avèk ou menm admiratè e moun ki toujou kenbe ansanm avèk nou k ap swiv nou. Nou renmen nou anpil, se te Hemler Morissette, mwen swete nou yon bon desanm e kwè nan tèt ou, you are enough. I love you all.